Antouka, nou toujou, n ap kontinye avèk show a, e nou gen avèk nou Marc, Marc Gringo, Marc, M, se MRG, ok, definitivman, Marc Ringo Gervais, e etidyan an istwa, yon gwo, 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 gwo patizan de la libète, yon gwo patizan, ofèt, tu es un vaudouiste, se sa? Exactement. Très bien. Oui, exactement. Un vaudouiste, je n'accepte rien, rien sans les questionner. Il faut questionner, il faut savoir le contraire d'une chose pour le connaître. Très bien. C'est une philosophie qui a fait ses preuves. Très bien. Marc, 20 ans New Look an Ayiti, li fè l plizyè, New Look 20 ans, New Look kreye depi an l'an 2000, Marc, e an l'an 2000, se te yon inisyativ de Arly Larivière e de Gazzman Pierre Couleur, ki te pran desizyon pou kreye gwoup sa. N ap raple ke de mesye sa yo te nan Dizay ansanm e ke yo deside vin kreye gwoup sa ki se New Look. Ane sa fè mesye yo 20 an, e 20 an depi ke yo egziste. Donk, Arly Larivière avèk twoup li New Look, yo selebre 20 an sa avèk, kòm te ka di sa, yo fè de trè bèl fèt o Kap Ayisyen, kote yo reyini prè de 30 000 a 40 000 pèsòn. E a Petyonvil, vrèman, sware a te ranpli nan otèl El Rancho. Anpil moun fache, anpil moun plenyen, anpil moun pa kontan paske gen de moun ki di konsa, New Look, se pa ke Arly Larivière. New Look a une histoire, New Look se Gazzman Couleur, New Look se Gabriel Laporte, New Look se Ralph Condé, New Look se Norman, New Look se tout mesye ki te pase ladan yo, Rémy Michel, Wilson, yon ekip moun ki te kontribye nan New Look la. Anpil moun di ke sa k t ap fèt avan yè la, sa k t ap fèt nan El Rancho a, ou ankò sa k t ap fèt o Kap Ayisyen an, se te pa lanivèsè, ou ankò se te pa les 20 ans de New Look, se te les 20 ans d'Arly Larivière au sein de la formation musicale New Look. Kisa w panse, Marc? Bon, Kader, tout à fait, se yon fòmasyon mizikal ki pa fè de prezantasyon, se yon fòmasyon mizikal, se yon gwoup mizikal ki trè, trè, trè selèb. N ap raple sa yon lòt fwa ankò, ki pran nesans nan lèzane 2000, avèk dè pèse toutafè remake nan yon peyizaj mizikal kote te gen gran chantè alepòk, kòm Gracia Delva, kòm yon gran konkiran de Gazzman, e Gazzman ki te mete la scène du compas en ébullition, et surtout avec des morceaux comme Sainte-Cécile, et des morceaux comme Loving You, d'Arly Larivière qui chantait, Grand Dépenseur. Grand Dépenseur, Grand Dépenseur, ouh là là, ce sont parce que il y avait de 2000 à 2010, c'était 10 années de succès. 10 années de succès incomparable, incontournable, si tu veux. Donc, il n'y avait pas plus beau que ces 10 années partagées, 10 années partagées de collaboration, Gazzman, Arly Larivière, Arly Larivière. C'était deux compères, on a pu prétendre, on avait la, c'était ça, en fait, en surface. Men lè nou gade an pwofondè pa rapò a sa ki fèt ojodi pou kesyon anivèsè de anivèsè New Look, disons 20 ans d'anniversaire, on n'a pas vu le groupe, on n'a pas vu le groupe qui était autrefois, qui scandait autrefois et le public haïtien, kote ke ki tant en Haïti et ailleurs, nou pa jwenn sa. Nou jis, c'était un one man show, c'était pas le groupe. C'était un one man show. Donc, c'était, en fait, par rapport avec question te poze m au début a, oui, c'est pas l'anniversaire, c'est pas une célébration pour 20 ans New Look gen depi l kreye, mais c'est plutôt 20 ans que Arly Larivière, li menm, li genyen nan New Look. D'ailleurs, on a vu que c'était un one man show. Au lieu même que ou envite, au lieu, parce que, écoutez, écoutez, c'est inadmissible, c'est impensable, c'est impensable. C'est impensable que Gazzman, que Gabriel Laporte, que Ralph Condé, Ralph Condé, hein, pou non mesye sa yo, menm non mesye sa yo pa site nan spektak, nan spektak ke Arly Larivière fè nan otèl, 20 ans New Look. Nan otèl, mal konsi, excusez-moi, mal konsi. Mal conçu, il n'est pas businessman et ensuite, li son égoïste narcissique. Li son égoïste narcissique, c'est lui et toujours lui. Èske w konprann sa m vle di w? Donk, se youn nan bagay k ap dechire la population haïtienne, le peuple haïtien, se sa menm, se sòt de, pa gen okenn altruisme. Bon, ekoute, la, lè w vin gade pou wè si w ap antre dans la quintessence de la chose, ann analize. Nu Look gen 20 ans. Kisa ki Nu Look au départ? Si n ap pran Nu Look de lè l fonde an 2000 avèk 2020. Nu Look se yon gwoup, se yon gwoup. Se pa yon nèg ki parèt ki fè gwoup li. Un groupe, c'est un groupe. Se yon gwoup, plizyè nèg chita ansanm, yo fè. Yo fè. D'ailleurs, Aprè, yo rekrite moun nan lòt gwoup, yo rekrite moun par la suite. Yeah, bien sûr. Sètadi, gon respè pou èv nèg sa yo. Gen mizik ou pa ta ka pibliye, ou pa ta ka chante menm, san w pa konsilte nèg sa yo. Gen de spektak ou pa ta ka bay avèk de seri de mizik pou w ap touche lajan pou kont ou, pou w ap fè de rantre. E youn nan bagay ki plis motive piblik sa k te gen anfas André Larivière yo, se pa mòso l fè k fè yo plis yo non. Se pa vre. Otan ke sa l fè yo motive moun yo, otan ke sa l te fè avan yo motive moun yo. Men menm mwen se toutafè inadmisib ke nou rive avèk yon tèl konpòteman nan mizik, dans la musique haïtienne, sitou de seri de moun ki la, se yo k ap antre kay moun yo, bay moun yo mesaj, bay moun yo mesaj lè se fèt Nwèl a chak epòk, alòske yon anivèsè yon gwoup, se pa l'anniversaire d'un homme, se pa l'anniversaire d'un one man show, se anivèsè de Gazzman. Gazzman voye bèl mesaj d'amitié, de rekonesans, toujou bay Arly Larivière, men Arly Larivière toujou rete endiferan. Arly Larivière rete, il se prend pour le nombril du monde. Beaucoup de gens, en apparence, tout moun renmen mizik Arly Larivière, men le personnage derrière les caméras, lè pa gen kamera, lè pa gen anyen ditou, ou ka kontre nan lari, yon fwa pa au hasard, oubyen k ap pale, l ap pale, bon, li konn kòman pou l pale, egzakteman, wi, byen edike. Men, toutafè, pou m di w sa byen, se yon pèsonaj ki vrèman, vrèman pa gen okenn sans de rekonesans lakay li ditou, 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 e de respè pou se ke konpayi, e misye pa konn sa k rele amitye non pli. Paske kèlkeswa sa yon nèg ka fè w, li te zanmi w otrefwa. Gazzman te zanmi w, Gazzman te pataje menm sèn avè w, Gazzman nou vwayaje ansanm, nou epate piblik yo ansanm. Et d'ailleurs, s'il y a quelqu'un qui fait connaître Nu Look, c'est pas toi. Tu ne peux pas accaparer le travail des autres. Arly Larivière est un fraudeur. C'est un fraudeur culturel. C'est un fraudeur culturel, et je pèse mes mots, je le dis fermement, c'est un fraudeur culturel. Il a accaparé le travail de Gazzman Couleur après que le groupe ait fait pas mal de succès, et tant au niveau national et au niveau régional, sur le plan régional, et puis il a accaparé tout ça. Il n'est pas investisseur, on le sait, on le voit, on le comprend. On le comprend. D'ailleurs, Arly Larivière ne peut pas faire le travail de Gazzman. Gazzman ne peut pas faire le travail d'Arly Larivière et vice versa. Men Marc, se sa yon gwoup. M pral pran yon egzanp ki trè tangib, pa egzanp. An 1994, Brezil ranpòte Koup di Mond sa, ki te fèt Ozetazini. Ronaldo da Lima pa t janm moute tèren an. Men yo te ba l yon twofe menm jan avèk tout jwè ki te jwe yo. Yo ba l yon twofe menm jan ak Kafou, yo ba l yon twofe menm jan avèk Romario. Poukisa yo ba l twofe sa? Paske c'était un groupe, c'était une équipe. Ou pa ka, e pa paske ou se meyè jwè ekip la, ke w panse se ou menm ki fè, e sèl ou menm, meton, ok, ann di konsa ke Cristiano Ronaldo ta sou tèren pou kont li, l ap jwe a fason ekip. Li t ap janm fè gòl? Li pa t ap janm fè gòl. Donk, jamè, jamè, jamè. Donk, se yon ekip, c'est une équipe. Une équipe, c'est une équipe. Se yon ekip li ye. Exactement. Gen de bagay. Misye pa gen espri d'équipe. Nou wè sa. Nou wè sa depi lontan paske Gazzman absòbe. Gen anpil lòt nèg ki absòbe nan gwoup la. Yo absòbe sa misye fè, yo konprann konpòteman l. E answit, misye li menm, li gon avantaj avan nèg yo, paske gon kapital kiltirèl. Kòm li gon kapital kiltirèl de papa l, de papa l, e sa pèmèt li osi ke li gon pwoksimite pa rapò avèk yon piblik, li gon pwoksimite sètèn avèk le piblik ayisyen pa rapò a Daniel Larivière. Donk, Gazzman, sa Gazzman fè, Gazzman c'est celui qu'on entend, c'est celui qu'on voit. E si se mwen y ap tande, se mwen y ap wè, m pa ka fè yo tande m nenpòt kòman, m pa ka fè yo wè m nenpòt fason. Donk, Gazzman, Gabriel Laporte, Ralph Condé ki se yon gitaris émérite, ki se yon gitaris toutafè, yon gran gitaris, disons, yon gitaris hors norme. Èske w konprann? Donk, lè m gade pou m wè Arly pa respekte travay nèg sa yo, pa gen ankenn èv moun Arly ap respekte. Arly, se tèt li l pa respekte, e sa l te konstwi a Nu Look la, se brize l brize l lè l panse konstwi l konstwi l. Paske moun yo pa pi swaf Arly ke Gazzman. Moun yo t ap swaf on Ralph Condé. Se vre, gen dwa, nan kontèks moman, nèg yo gen dwa di yo p ap deplase, yo gen dwa gen difikilte. Men, gon jès senbolik ki pou te fèt nan non tout moun ki te pèmèt Nu Look egziste pandan 20 an. On parle de l'existence de Nu Look. Se pa une Marc, e menm jan, Carimi pral fete 20 an an 2021 an la. E Carimi pral fete 20 an a Bercy. Ou p ap janm wè se sèlman Michael, Richard avèk Carlo ki moute sou sèn. Tout lòt mesye ki te patisipe yo, sètènman, m panse mesye sa yo ap gon plas sou stage la. Paske on parle d'un groupe. On moun pa ka fè yon gwoup. Non. Se sa, egzakteman sa, on le comprend. On le comprend, ban m di w bagay. Èske w konn wè Arly, sètènman, se yon nèg ki prèske ka envite moun sou mizik li? Ou mwen swiv sa pou wè. Se ra fwa! Se ra fwa. Dayè, men m vin wè sa. Se vre fè kolaborasyon, li kolabore anpil moun. Men lè w pran Richie, mesye. Non, li pa fasil. Arly pa fasil kolabore a moun. Non, non ditou pa. Li pa gen espri sa. Li pa gen espri sa. Se yon nèg ki oten. Arly se yon oten li ye, se yon ti konplekse. Yon ti konplekse ki degize l dèyè yon pakèt mizik melankolik. Dayè, se sa l fè. Il n'y a que les musiques mélancoliques qui peuvent chanter. Èske w konprann sa m vle di w la? Gon fasèt sa genyen. Se vre, se vre m konnen li gen enstriman li jwe. Sa vle di bokou. Men fò omwen pou respekte talan lòt moun, pou valorize talan lòt moun nan, pou valorize èv li, pou valorize tan e enèji li envesti nan yon istwa, nan istwa. Se lis, on a volé l'histoire de Gazzman. Se vole l'histoire de Ralph Condé. Se vole le passé, le passé de Ralph Melenas. Non, Melenas se Zenglen. Non, an fèt, Melenas se Zenglen e Destanis Pipo. Pipo te pase nan New Look, li te fè yon albòm ak Pipo. Egzakteman. Egzakteman. Destinasyon final, se bèl mizik ki te kòmanse mache sou albòm li te fè avèk Nu Look la. Albòm sa te rele Konfimasyon, e Pipo ki te chante l. Konfimasyon. Egzakteman. Konfimasyon. Aprè, il est tellement égoïste, et Arly avait une mentalité de nègre, li fè yon bagay li rele King Arly, li ramne tout moun à la période de l'esclavage, kote ke li mete yon pakèt ilotis, esklav anba l k ap pote yon chèz, k ap mete l chita yon kote. Sa se pa yon sèn sa. Sa se pa yon sèn, se yon maskarad. Écoutez, il ne faut pas confondre une célébration d'un groupe avec une mascarade. Monsieur Arly Larivière, avec tout le respect que je vous dois, vous avez fait une mascarade, une mascarade à la con. Non, sincèrement, sincèrement, parce qu'on ne peut pas voler l'histoire des autres, on ne peut pas voler le travail des autres, on ne peut pas voler l'énergie des autres. Il est un fraudeur. E m pa ta etone ke ou wè sa misye ap fè a, de jou an jou l ap ranfòse afè kesyon l pral jwe pou bandi a. Paske se yon ak de banditis misye fè la. M pa ta etone, m pa etone, m pa ta etone ke l ap jwe pou Kris la kanmenm. Li pa demanti l non. Bay li pa demanti l, li demanti l non. Li te jis di l pa konn anyen, men pa janm demanti anyen. Trè byen. Il est félin. Donk, e semèn sa yo, Arly Larivière retwouve l nan pakèt skandal. Anfèt, m ta pral rive avèk sa avè w, wi. E ou konnen ke animatris ki ap prezante sware a, prezantatris la, li mansyone a plizyè repriz Arly Larivière, New Look, Arly Larivière, New Look, Arly Larivière, New Look. E a fòs ke l ap repete l, Marc, li fè referans, e kòmsi li te vin di Arly Larivière egal New Look. Si m ta di w ke a okenn moman de la durée m pa tande l site ankenn non mizisyen ki nan djaz la. Ditou. Pou l salye yo. Men m sot di w sa wi, se pa anivèsè yon, se pa anivèsè yon gwoup, se pa yon fòmasyon mizikal, se anivèsè yon one man show k ap fè spektak ki degize l tout an wouj. Trè byen. Li degize l tout an wouj, aprè li di w wi, men pitit mwen tou l ap fè yon pakèt bri. Ban m di w, pou pase, pou m ap gade jan yon balè kobay ap jwe, jan gon armoni antre design, antre Nu Look, lè nèg yo konn ap jwe de seri de mizik Sent Sesil, lè nèg yo ap jwe E si yon jou m pa ta la. M ap gade ki armoni ki te egziste, kòman tout bagay yo byen bèl. Tout live misye konn fè avan yo, tout bèl pase sa la, 20 an Nu Look la, li fè kòm 20 an e swadizan 20 an Nu Look li panse, li pretann fè a wi. Li pretann fè a wi. Èske w konprann sa m vle di w? Lefètke tout piblik la ka aklame devan l, li panse se yon bèl bagay li fè wi. Ouais, bon, Se yon echèk sa. Il se croit au-dessus de tout. Il se croit vraiment un roi, et un roi dans son royaume. Excusez, tu sais une chose, tu sais une chose, Nu Look n'a pas cessé d'exister. Pa vre? Misye deziste nan djaz, ok, bagay, men djaz la toujou kontinye, Ale Live kontinye avèk djaz la. Bon, paske depi o depa, nou pa janm gen bon règleman. Si te gen bon règleman, imedyatman tout nèg sa yo kraze, misye te sipoze fè djaz pa l. Kòm li pa fè djaz pa l, pa gen anyen ki reglemante. E djaz pa l li fè, afè pa l li fè l rele l Nu Look, li kenbe non an. E non an l kenbe wi. Yeah, yeah. Men non misye kite misye sa. Se non an l kenbe wi. Li blofe tout moun nèt. Li blofe tout moun, li kenbe non l, li di bon, je m'en fous, m fè afè m pou kont mwen, epi tout pran Pipo, tout moun sa yo nèt. Imajine w, Arly Larivière gon pwoblèm. Si tout atis ap pase kote w la nèt, tout nèt gen pwoblèm ansanm avè w. Brother, pwoblèm nan e nan ou li ye menm. Pwoblèm nan e nan ou li ye. Antouka, E gen anpil lòt moun toujou, toujou gen anpil lòt pwoblèm ansanm a misye. Misye menm gen pwoblèm, arive gen pwoblèm a Richie yon sèten epòk. Èske w konprann? Non, e pa yon sèten epòk. Nan moman, an fèt, Richie, men sa k rive avèk Richie, se ke nèg yo te gen pwoblèm aprè. King, poukisa se li k di l? M pral di w, Richie te gen pwoblèm avèk, nèg yo te gen pwoblèm, se. King, poukisa yo k di l? M pral esplike w, wi. Nèg yo te gen pwoblèm swit avèk polemik ki te egziste ant Nu Look e Klass. Men, lè Arly tonbe malad, Arly te malad, Richie pran telefòn li, li rele Arly Larivière pou l swete l bon retablisman. An bon djentleman, li rele l pou l swete l bon retablisman. Anpil moun di, èske si se Richie ki te malad la, èske Arly t ap rele l? Kòman l t ap rele l? Arly Larivière se yon nèg, c'est lui avant epi tout le monde après. Tout le monde après, ou pa konn pèsonn. Ou pa ka avan l, ou pa ka avan l, e se li k pou avan, se li k pou avan. E sa k fè, m ap gade sa trè byen, m ap gade sa trè byen. Nan tout lè nou ka fè mizik. Arly Larivière, lè se videyo pa l k ap fè, gad videyo pa Arly Larivière, gad videyo Gazzman chante pou wè. Ou santi gon travay ki pi fèt nan pa l la ke pa Gazzman nan. Ou mèt swiv sa. E m pa ta etone, pandan nou, pandan gen Nu Look, pandan tout tan Arly Larivière Nu Look, m pa ta etone gen plis videyo ke Gazzman. M pa ta etone. Bon, m pa bay li kòm yon sètitid, men se tèlman misye tèlman egoyis e de jou an jou, ke vrè pèsonalite a, li fè repèkisyon e li parèt an sifas, e nou kòmanse dekouvri kiyès misye ye reyèlman. Donk, an 20 tan Nu Look, n ap tann, n ap tann ke Nu Look Nu Look a raté la célébration de ses 20 années. N ap tann an 30 ans, si Dieu veut. Pa gen pwoblèm, Marc, mèsi. Antouka, mèsi bokou, Marc. Se te yon plezi, hein. E nou fini la. Se te yon plezi. Epi.